Mwen te fè yon pòs kote ke mwen te di konsa e ke èske nou konnen ke yon fi oubyen yon gason ka fè yon pitit epi lè yo fè tès ADN pou timoun sa a, yo jwenn ke timoun nan pa pitit moun nan. E nou te gen yon bèl konvèsasyon nan pòs la kote ke anpil moun te pale de li e gen yon moun ki te vini avèk yon ide ki te di m sa k fè ke m pa fè yon videyo de sa, dekwa pou plis moun ka rive jwenn enfòmasyon sa. Ebyen se de sa jodi a ke mwen vle pale, mwen vle esplike sa ki pase, ki fè yon moun ka gon pitit epi lè yo fè tès ADN pou li, yo jwenn ke pitit la pa pou li, ke nou te kapab di. Ebyen, se paske lè moun sa a t ap fòme nan vant men sa k rive. Nan vant manman li, nòmalman fi a sipoze jete yon sèl ze. Ovè la lage yon sèl ze, sèdi ke ki pou ale nan matris la, ki pou rankontre avèk spèm nan, pou fè yon timoun. Men nan ka pa moun sa a, ebyen, manman lage 2 ze. Ebyen, chak ze sa yo jwenn avèk spèmatozoyid pa yo, epi yo ale nan matris la pou yo grandi. Men sa k vin rive pandan devlòpman an, 2 ze sa yo ki fegonde yo vin rankontre, yo vin fè yon sèl. Sèdi ke kounye a, sèdi ke youn antre nan lòt la. Ebyen, se sa k fè ke lè ke yo fè tès ADN pou moun sa yo, w ap jwenn moun nan, li gen 2 ADN. L ap gon ADN nan san l, epi li ka gon yon lòt ADN nan po l, oubyen li ka gen lòt ADN sa a nan aparèy repwodiktif li. Si se yon fi, l ap gen lòt ADN jimèl sa a, ebyen, ki nan matris li, nan ovè li. Si se yon gason, l ap jwenn lòt ADN jimo sa a nan spèm li. Sèdi ke jimo sa a ki pa t janm fèt la, ke lòt la te, sa nou ta di anglobe an, ebyen, li menm, li rete nan matris fi a, nan ovè fi a, oubyen nan spèm gason an. Nou te di nan istwa la ke sa te gen yon bagay ki te fè yon gwo kri Ozetazini, sa se te an 2002, kote ke gen yon dam ki te al mande èd, epi lè leta fè tès pou li menm avèk timoun yo, avèk papa timoun yo, jwenn timoun yo se pitit mesye a, men yo pa pitit dam nan. Malgre ke moun ki te akouche l la te vini, vin fè depozisyon l, men leta pa t kwè. Se jis annapre, lè yo vin tande te gon ka konsa k te pase, epi ale yo fè tès pou fi a nan matris li avèk nan ovè li, enben yo jwenn ke se la lòt ADN nan te sòti. Sètadi ke jimèl sa a ke l te anglobe nan vant li ki pa t janm fèt la, ebyen, pitit yo se pou li yo te ye. Sa rive tou, gon gason tou ki an Ewòp, sa rive li kote ke li fè yon pitit, epi lè y al fè tès ADN, li jwenn pitit la pa pou li. Kounye a, lè l ke li sèten ke pitit la se pou li li ye, ebyen kounye a la, lè y ale yo fè plis tès, ebyen yo vin al kontwole spèm li, yo jwenn ke nan spèm nan gon lòt ADN. Se sa k fè yo vin wè ke pitit la se pou li ke l ye, sètadi ke jimo sa a ki pa t janm fèt la, men ki anndan l lan, ebyen kounye a, pitit lan, se pou li li ye. Sètadi ke moun sa a li menm, jan ke m te reponn yon lè, m t ap di yon moun, di konsa ke moun sa a se pou konsidere ke l ap viv pou jimo sa a oubyen jimèl sa a ki pa t janm fèt la, ebyen jimo sa a oubyen jimèl sa a ki pa janm fèt la, ebyen li menm l ap fè pitit pou li. E sa k te pouse m pou m te fè pòs la, se paske m t ap reflechi, m t ap di konsa ke gen de fi ki gen dwa pote move non, paske yon papa gen dwa l ap viv avèk yon madanm ni, epi ann di yo fè youn, de, twa, kat timoun, epi yon lè, swa yo gen pou yo pati, gen bagay ki mande pou yo fè ADN pou timoun sa yo, ebyen lè yo vin fè ADN pou timoun sa yo, yo jwenn timoun sa yo pa pou mesye a jan yo ta panse. E nou konnen ke moun, anpil moun kwè depi se tès ADN, pa gen manti la sa, se verite. Ou wè sa m vle di w la, ebyen kounye a, sa fè m mal paske m wè kòmsi gen de seri de fi, moun nan pa koupab, men pandansetan l pa ka defann tèt li. Paske l pa konnen sa ki pase a. Se pa fòt fi a dans ce cas. E se pa fòt mesye a non plis. Paske se depi nan vant lè l t ap fòme, li anglobe lòt jimo a, ebyen kounye a ki vin nan spèm ni, ou wè sa m vle di w lan la, se di ke spèm ni se spèm lòt jimo a ke li te anglobe a. Granmoun Ayiti gen yon fason yo te konn di sa lontan, yo di konsa ke li manje parèy li nan vant. Byen ke granmoun yo te gen dwa pa t konnen tout sa nou konnen kounye a, men omwen yo te gen yon verite lakay yo. Ebyen, se pa fòt moun nan ki fè l fè sa. Men pa kont, fi a li menm, li pa konnen pou l defann tèt li. E sa fè m mal paske m konnen gen fi ki gen dwa mouri pou sa. Chagren ka tiye l paske li pa ka defann tèt li, li pa ka esplike sa k pase a. Tout moun pral di, o, se tès ADN yo fè, se ou, se sesi, ou se sela. Y ap ba l move non. Timoun ka rive rayi l. Fwaye l ka kraze. Pandansetan, li pa responsab sa k pase a. Sèdi ke se sa ki te pouse m, sèdi ke pou m te kapab fè pòs la. E kòm gon moun ki te di m konsa ke bon, prefere m ta fè yon videyo, kote ke m te ka esplike sa, sèdi ke pou plis moun te ka wè l, e men m vle fè nou konnen ke an nou pa jije moun twò sevèman, paske nou pa fin konnen tout sa k ap pase anndan kò nou, ni anndan kò pa lòt moun. E kòm nou toujou di, gon bagay an Ayiti ki toujou di konsa e ke, nan tout règ, sèdi ke gon esepsyon. Sèdi ke sa, moun sa yo se eksepsyon an ke yo ye. E nan moun sa yo, jan nou te esplike anvan, yo rele yo chimè, paske sa yo, e kondisyon sa yo genyen an, li rele chimerizm, oubyen chimerism. Sèdi ke nan moun sa yo, ebyen, yo kapab genyen de gwoup sangen tou. Paske yo gen gwoup sangen lòt jimo a, ke sa yo, jan nou di an Ayiti, yo te manje nan vant lan. Sèdi ke gen moun k ap mache, li gen de gwoup sangen. Youn p ap goumen avèk lòt. Paske li fèt konsa. Kò l aksepte l kòm pa l. Sèdi ke sa rive, ou wè sa m vle di w lan la, mwen te jis vle kite nou konnen sa, ou wè sa m vle di w lan la, pou te kapab ede kèk moun, sèdi ke k ap fè fas, sèdi ke a sitiyasyon sa. Menm jan avè mesye sa, se paske li te deside pou l te al fè lòt tès ki te vin fè konnen ke li se yon chimè. Sèdi ke jodi a tou, mwen tou vle pwofite ba nou sa k rele definisyon chimè a. Chimè a se yon moun ki gen de ADN diferan k ap viv nan kò l. Sèdi ke chimè a se moun sa a, nou te kapab di ki manje parèy li anndan vant lan, ebyen kounye a parèy la ap viv anndan l. Sèdi ke se sa, sèdi ke ki chimè a. Se tout sa ke mwen te vle di, mwen espere ke nou konprann e nou pa jije twò vit, paske nou pa fin konn tout bagay. E nan tout règ, toujou sonje sa, gon eksepsyon. Sèdi ke an nou bay benefis di dout. An nou pa kouri jije yon lòt twò vit. An nou pa kouri bay yon moun non twò vit. Paske anpil fwa, pawòl nou, sa n ap di moun nan, nou gen dwa pa tiye l avèk yon kou, oubyen yon kout kouto, oubyen yon bal. Men pa kont, pawòl yo gen dwa ap dechire moun nan. Pandansetan, moun nan pa fè anyen. Moun nan inosan de sa k pase a. Li sèlman pa ka konprann kòman sa fè rive. Li sèlman pa ka eksplike sa k pase a. Sèdi ke an nou pran pasyans. An nou pa jije. An nou pa kondane san ke nou pa konn, nou pa gen tout done yo nan men nou. E sa ke m t ap di nou, ebyen, pase yon bòn nwit. Ke Bondye li menm li beni nou.